nan travay li la w ap tande. Lè bagay sa ta. Fè konbyen manje a? Ok, m ap pran kòb la ba w epi lè w rive w a jere tèt ou. Bon, mèsi chouchou. M ap jere sa pou m al dan ba ale a. Li kòmanse filme sa k ap fèt lan. Demwazèl la li menm t ap vire pwazon an anndan te an. Freo, pa wè kòman je ti dam anwo a plen lajan? Telefòn mwen genlè ap sone. Alo? Oh wi. Ok. Oh, anndan an manke ond, ban m sot deyò pou nou ka pale sa pi byen, dakò? M pa rayi l tou non men m byen renmen l paske plizyè fwa la se li k tiye vè anndan vant anm. Se pa t li m pa konn sa m t ap regle nan Sendomeng paske avan yè m al lakay li li majore ban m 500 dola wè si pa t li kijan m t ap pale ooh m pa gen pwoblèm ansanm avè l men kòmsi imajine w mwen menm m zanmi l kòmsi m bestie l men kòmsi m ap mal pase men li toujou gen kòb tout sa timoun nan alèz e mwen menm m la m ap pase mizè m pa renmen sa e pwoblèm sa m gen ansanm ak li men m renmen l tou m pa konn sa pou m fè. Fò m chèche yon solisyon ak bagay sa. Fò m chèche yon solisyon. Fò m chèche yon solisyon. Depi m vire, m sipoze al lakay li an, m konn sa pou m fè ansanm ak li manzè. Fò m jwenn yon bagay sa paske bagay sa dwe mennen m, ou ka konprann. Chak jou moun nan toujou gen kòb, l ap byen pase, menaj li ap travay, papa l ap travay. M si yon moun nan alèz epi menm moun lan si l ap pase mizè. Demen maten m pral lakay li m pou m jwenn yon fè ak bagay sa paske fou m pa kapab ak bagay sa ankò. Alò, wi, ban m di w, m gen plan pou m retire salon an kote l ye a, m ap mete l yon lòt kote. Wi, paske zòn sa manke cho, zòn nan manke cho pou biznis lan. Wi, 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 m gen prevwa mete l Santiago. Ya apre sa m gen pou m fè youn Igwe tou men se nan menm ane a wi. Patwòn! Ya. Patwòn! Alò. Oh baby! Bon depi maten ou pati papi menm rele w pa rele m pou konn si m byen leve ou kite m ap dòmi. Di m non pa, kòman w ye nan travay la la? Oh Kiyès ki fè w fache granm maten sa bebe? Ok. Dakò ba. M ap fè yon ti sòti la, m pral nan olè a, m pral chèche yon bagay, ou konnen Nèbèl la pa gen anyen ditou pou nou fè manje pita. Dakò. Non, Sègo pa la non bebe, ou konnen m te voye Sègo. M pral achte l pito paske e mwen ki fanm kay la. Dakò. Love you. Oh Li fin pran tèt mwen Jezi. Depi konnen m pa ka sipòte Sègo. Depi l pale Sègo, Sègo, Sègo. M santi Sègo sa se frè l, se yon fanmi li, enposib. Paske l pa depi l ouvè bouch li Sègo, Sègo. Se pa t pou papa m m te flanke Sègo sa deyò deja. Paske mwen m pa sipòte Sègo. Li gen yon sant ralo. Mon Dieu. Lè a rive pou m ale wi Senyè. Ban m ale. Bestie! Oh madanm! Oh Jezi! Kòman w ye boubou? Ou konnen cheri, mari m mal pase. Mari m k ap fè m bèl konsa. Ale non, bèl ti Chèche yon mari bebe. Mari m chèche. Mwen ale chèche anlè a pou ou. Non, non, lè chita non. Chita, chita. Oh, ou vin lakay mwen, mwen pou ta ba w chèz bebe. Sa k pase di m non? Ah, bagay pa bon menm mo fèk tande pa bon. Imajine w m pa ka sòti. Menm ti sa, menm ti tchotcho konn voye m lòt bò a apre. M mal pase, mwen tèt mwen menm peye m pa ka peye. Bagay pa bon menm, pa bon. Ou konnen m pa renmen lè w konsa besti. Ou wè m ap vin la, a pye m sòti la avan m vin la. Oh non non, ou te ka rele m pou m mode w ba w mwen cheve pou ou. Ok bebe, ban m al pran chèz la pou ou epi pou ou ka chita, n a pale plis. Madanm, ou konnen, papa m vini la, mesye. M vin lanmou. Ou konnen depi m pa voye w, m tcheke sèl ou m gen nan selilè. M ap ou la menm. Pa gen kòb nan valiz la, men ban m talè m al chèche yon bagay pou ou. Epi w ap manje yon bagay tou? Yo ou genyen. Ok, m ap pran kòb la ba ou epi lè w rive w a jere tèt ou. Se bon, mèsi chouchou. M al jere sa pou m al dan ba ale a. Dakò. Miss Love li menm ki deside monte anlè a, l al pran yon bagay pou besti li. Bèl besti li ki se Daphné. Ebyen, li Daphné li menm te vini avèk tout plan l nan tèt li. Sègo k ap soti, l ap derape, li pa menm konn kote l pwale. Ebyen, lè misye wè bagay la, l mete 2 men nan tèt. Men m santi jeran sa sou moun paske li gen 2 telefòn. Ebyen, misye li menm rale telefòn li, li pral kòmanse filme. Li pral kòmanse filme pou l kapab konprann vrèman vre sa k ap fèt la. Nou wè kote l bay zoom, epi li menm li kòmanse filme sa k ap fèt lan. Demwazèl la li menm t ap vire pwazon an anndan te an pou l kapab byen jere sa. Se konsa l fini epi l depoze l la, li kanpe, se tankou anyen pa t fèt. Sègo ale tou dousman, san nou pa konnen kisa li pral fè ansanm avèk videyo a mezanmi. Ann swiv. Gen kòb mwen m ap soufri. Jan Sendomeng di m ap soufri, w ap byen pase, ti sandal, papa w ap travay, mennaj w ap ba w kòb. Mwen menm, m pa nan bagay sa, chè vin Leslie! Lò gen pa menm yon bon 100 dola l p ap ban mwen. Pa menm sa. Oh, Leslie! Mwen t ap chita wi, madanm. M ap kanpe, m pa wè m menm jan. Oh, pa gen anpil non, madanm, men 700 dola sa, jere tèt ou, madanm. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Dakò, bebe, nenpòt bagay w a rele m. Mèsi bokou. Mèsi anpil la, m pral pase nan woulè a. Mèsi bokou. Bye, rele m pase yo. Dakò. Mèsi bokou. Bye. Oh, Jezi. Yon bèl timoun, wi. Oh, madam, kòman w ye la? Oh, bon, e pou pantalon long m di w travay? Ah, pantalon an sal, m fon ti lave l. Oh, oh, kounye a w ap travay pou sa, si m gon moun ki vin wè m la, bon si besti te wè w konsa. Ah, epi m pa fre. Kote w fre a, men, ou Jezi, e sa k fè m pa sipòte w isit sa? Bon madam, poukisa w konsa avè m menm? Sa m fè w? Sa m fè w? M jis pa renmen w! M pa renmen w nan okenn sans! W ap kraze pòt la wi! Patwòn! Patwòn, manje m lan! Manje m lan! Sègo, eskize wi, m ap ban m pale a Sègo. Sègo, m kite anndan an pou ou. M kite salon an, m vin pale jis la. M ap regle afè biznis mwen. Epi ou deranje m. M grangou depi maten m pa manje anyen non. Sa konsène m, sa pa konsène m. Poukisa m peye w chak mwa? Gen manje a te enkli. Ok Sègo, tann mwen la m ap pral dèyè manje a pou ou. Bon ok matant. M rele l matant wi pou ti manje a wi. Se ta moun sa yo chich. Rete. Bon, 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 kounye a, li vin pale nan telefòn wi, epi mwen m grangou tande istwa. Li vin, hey, sa vle di la, manje, pale nan telefòn nan pi enpòtan ke vant mwen wi. Nan, tonbe pit nan travay li la w ap tande. Lè pa manje w tande. Fè goumen manje a. Oh! Ou deranje biznis mwen. Mwen m pa konn kilè pou m retire w isi an. Oh Jezi! Pase m ap travay lakay li a, yon ti rès manje wi. Patwon an te toujou di pou l ban m wi, men l voye dlo nan figi m pou sa. Gad fè lè l bò kote m nan. Men sa l pran l met sou li l ap travay. Wè jan m te di w se pa t pou papa m, ou pa t la ankò. Pa ka wè w non. Ey, freo, pa wè kòman jodi dam anwo a plen lajan? Enben, depi w wè sa, travay yo travay pou yo gen kòb yo a. Ah, mwen m pa kwè sa, paske yon moun pa ka rete l gen tout kòb sa, genlè ap fè yon lòt bagay. Ah, cheri mwen, konsèy m te kapab pote pou ou nan bagay sa, souvan fwa lè w wè moun sa yo gen kòb, m kapab di se depi lontan m kapab di e paran yo mouri kite kòb pou yo. Men nou menm ki pa genyen an, nou pa oblije, m kapab di egri de sa oubyen nou oblije travay, m kapab di travay di chak jou pou nou kapab reyalize rèv nou yo. Nou p ap egri de pèsòn. An nou kite moun yo jwi lavi yo avèk lajan yo genyen. Nou menm n ap still travay. Konsèy mwen pou ou, pa repete jan de bagay sa yo ankò. Still toujou mete nan tèt ou yon jou ou ka genyen. Ok cheri? Ebyen ok freo, m kontan, m kontan tande konsèy ou yo. Sa p ap repwodui ankò. Ok cheri, ou konnen m toujou la pou ou, a chak fwa ou santi yon bagay k ap boulvèse w, ou konnen m toujou la. Dakò freo, m kontan sa. Ou pap benyen. Epi tout la sent jounen ou bezwen ou bezwen kot moun ye se la pou ye menm. Se kòmsi ou gon pwoblèm mantal. E sa w genyen? Sa w vin chèche kote m nan? Bon, sa k pase la? Depi w wè l vin sou sijè sa ansanm avèk mwen la, kè se kèk vye ide ki gentan antre nan tèt li la non. Paske li pa t konn di m jan de bagay sa yo. Li nèk ki apèn al lekòl la la, timoun yo kòmanse ap jwe nan tèt li. Antouka, manman nou ak papa nou pa t moun kite anyen pou nou, nou pa ka egri de sa moun gen. M panse sa m di l la, si l mete l an pratik, l ap viv kanmenm. Antouka, m gon bagay m pral fè anndan, fò m al fè l wi. Poko pran yon ti tan pou m ka desann kòlè m ansanm avè w, paske m p ap kapab. Non madam, m p ap ka kite sa rive. Wouyy, gade, gade, gade jan misis la sal mwen! Bon, ou menm ojis, kisa w vle? Mabouya fè m pou pran m pou sal mwen konsa? Ou konn sa te sa te gen ladan l? Kisa l te gen ladan l? Se mwen k pran te a pou mwen. Ou gen besti, ou gen besti. Kòman m fè pa gen besti? Se mwen k fè w pa gon moun? Paske w twò sal ki fè w pa ka gon moun. Mesye oo. Ou wè m pa sipòte w sensèman. Se pa w voye m pa t sove w non. Ou pa sove m nan kisa w pral sove m nan si m pran w te pou m bwè? Antouka. Ou pwazonnen te a vrè di. Mwen ki pwazonnen l la? Yes. Pou sa w pa ka pran te a fè m bouche. Ban m montre w yon bagay, ban m montre w yon bagay. Retire kò la mwen tanpri m pran valiz mwen. Ban m montre w men. Kisa w pral montre? Gade men, gade. Sa ak besti w la? Ou wè jan l ap pwazon. Sego. Sego? Non, non, non. A pa kounye w ka manyen m pa sal ankò? Non, non. M pa santi ankò? E sa k besti w la? Sego, eksplike m. Sa vle di E ou pa wè se te w la w t ap bwè a ou kite l la avè l la li t ap pwazonnen l pou l touye w. Li egri. Li egri. Poukisa l gen la? Poukisa l rayi m la? Sego, m vrèman dezole. Sego, m vrèman dezole pou tout sa m te konn fè. Si se pa t ou, Sego, m t ap pèdi lavi m jounen jodi. Sego, m pwomèt ou m pral achte rad pou ou, m ap fè w fre. Dakò Sego, m ap gade w kòm ti frè m. Antouka, mwen m pa menm moun avè w. M pa menm moun avè w kè m pa di. M vrèman dezole Sego, m vrèman dezole.